Sa k ap fèt tout lejann? Sa fè dezyèm fwa mwen vini Jeremi. Premye fwa m te vini an, mwen te vin vizite sèlman. Dezyèm fwa, mwen vin fè yon fòmasyon nan kreyasyon kontni. Lè m t ap vin fè fòmasyon an, m te panse se sèl moun Jeremi ki t ap patisipe ladan l. M twouve sa ankò pi enteresan, paske gen plizyè moun ki soti nan lòt vil nan Grandans lan ki vin patisipe nan fòmasyon sa. Mwen sòti Latibonè. Mwen sòti Ansdeno. Mwen sòti Ansdeno. Mwen sòti Jebou. Mwen menm se moun Kafou Maka. Mwen sòti Abriko. Mwen sòti Bonbon. Mwen sòti Pestèl. Mwen sòti Bomon. Nou sòti Bomon. Nou sòti Fon Kochon, komin Wozo. Nou sòti Bomon. Men m tande gen moun Okay ki nan fòmasyon an tou. Mwen menm mwen soti Okay. Moun yo soti plizyè kote. Fòmasyon sa enskri nan demach pou ede plis jèn jwenn bon jan konesans nan zafè kreyasyon kontni, espesyalman videyografi. Nou vle ede yo kreye bon jan kalite kontni pou yo kapab mete sou entènèt la. Sa vle di nou ta renmen moute yon rezo kote gen plis jèn nan plizyè vil nan peyi a ki jwenn bon jan konesans nan zafè kreyasyon kontni e kapab menm fè yon karyè nan domèn sa. Fòmasyon jodi a nan Jeremi se Spatitude ansanm avèk Dekouvri Lagrandans ki pote l pou jèn nan Jeremi. Di nou kounye a la nan kòmantè nan ki pwochen vil ou ta renmen nou pote fòmasyon sa pou ou. Men aktyèlman nou nan.